Salut, bonswa tout moun. Byenvini sou Chat Movie pou yon lòt videyo. Jodi a, nou pote pou ou yon lòt videyo sou saga Harry Potter la. Si w potko gade videyo nou te fè deja sou saga sa, nou kreye yon playlist espesyal pou ou ki rele Le Monde des Sorciers. Nou mete lyen playlist sa pou ou nan deskripsyon videyo sa. Nou konseye w gade videyo sa apati de playlist la pito, paske nan premye videyo yo, nou bay anpil enfòmasyon k ap ede w konprann videyo sa pi byen. Nan videyo sa jodi a nou pral pale w de dezyèm fim saga Harry Potter la ki rele Harry Potter et la Chambre des Secrets. Fim sa te sòti an 2002 e se toujou Christopher Columbus ki reyalize l. Rete nan fen videyo a, nou pote pou ou anpil eksplikasyon sou fim sa. Men anvan nou ba w yo, nou envite w abòne ak chanèl la si w poko fè sa. Epi, aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo nou lage. E si w fè sa deja, envite fanmi w, zanmi w vin dekouvri travay sa n ap fè a. Se youn nan fason ou ka patisipe nan devlòpman chèn nan. Aprè premye ane Harry nan lekòl Poudlard la, li al pase vakans kay matant li Petunia. Pandan yon swa, yon èf de mezon ki rele Dobby rann li vizit. Li di l pou l pa tounen Poudlard pou dezyèm ane li an, akoz gen yon danje ki prevwa pou ane sa. Anvan nou kontinye, ban m di nou kisa yon èf de mezon ye. Nan saga Harry Potter la, èf de mezon an se yon kreyati majik ki trè piti. Li gen yon pouvwa majik ki diferan de pa sòsyè yo, sa ki fè li pa gen bezwen yon bagèt majik pou li itilize pouvwa l yo. Èf de mezon an ka travèse de yon kote a yon lòt byen rapid, men li entèdi pou yon èf de mezon itilize maji san otorizasyon mèt li. Wòl li se pou sèvi mèt li. Lè èf de mezon an pa fè travay li byen, li bay tèt li yon pinisyon. Kòm abiman, èlf yo te konn mete kèk vye moso twal. Pou yo vin lib, èlf yo te resevwa yon abiman kèlkonk nan men mèt yo. An nou tounen nan fim nan kounye a. Harry pa t bay pawòl Dobby a enpòtans. Dobby te oblije itilize maji pou li anpeche Harry ale lekòl la. Men chans pou Harry, Ron vin chèche l kay matant li an pou l al pase rès vakans lan lakay li pito. Rive lakay Ron, Harry fè konesans ak Ginny Weasley, ti sè Ron nan ki pral antre nan premye ane nan lekòl Poudlard la. Pandan yo nan chemen de travès la, Harry, Ron ak Hermione fè konesans ak Gilderoy Lockhart, nouvo pwofesè kou defans contre les forces du mal la aprè lanmò pwofesè Quirrell. Twa zanmi yo te wè Lucius Malfoy tou, papa Draco Malfoy ki t ap kritike paran Hermione ak paran Ron, men papa Ron te vin pran pou timoun yo. Lè Harry rive lekòl Poudlard la, li wè Dobby te gen rezon. Yon malen anvayi lekòl la. Anpil timoun ki dorijin moldi ap petrifye. Kisa ki lakoz? Pyès moun pa konnen. Men rimè a kouri byen rapid ke se chanm sekrè a ki ouvè, e yo panse moun ki fè sa se eritye Salazar Serpentard, youn nan fondatè lekòl Poudlard la ki te fè chanm sa, epi li kache yon mons anndan l pou debarase lekòl la de tout timoun ki pa diy pou yo la. Sa vle di, timoun ki gen paran yo moldi. Yo te konn rele timoun sa yo sang de bourbe tou. C'est quoi un sang de bourbe ? Ça veut dire sang impur. Sang de bourbe est un nom infâme pour quelqu'un né de parents moldus, de parents sans pouvoir magique. Quelqu'un comme moi. Ce n'est pas un terme qu'on entend dans une conversation polie. Pou yon moun ouvè chanm sekrè a, li sèlman bezwen di, Ouvre-toi en Fourchelang, lang koulèv yo pale a. Timoun yo vin dekouvri ke Harry ka pale Fourchelang, ki se an menm tan yon talan ke yon disip Voldemort ka genyen. Sa fè timoun yo panse se Harry ki koz chanm nan ouvè. Men twa zanmi yo te soupsone Draco Malfoy, paske se sèlman li menm ki pran plezi l nan malè ki rive a. Pou rezon sa, yo deside pyeje Draco pou yo kesyone l. Yo prepare yon posyon ki rele Polinekta ki gen pou objektif fè yo pran aparans moun yo vle a. Harry ak Ron pran aparans Crabbe ak Goyle, ki se de zanmi Draco, epi yo al fè l di tout sa l konnen sou chanm sekrè a. Men Draco di yo ke se pa li ki eritye Serpentard la. Aprè sa, Harry vin tonbe sou yon jounal ki jete nan twalèt la. Jounal sa se yon sèten Tom Elvidge Jedusor ki te posede l anviwon 50 an anvan sa. Harry pa t konprann jounal la, akoz tout paj yo te blanch, jiskaske yon swa pa aza, Harry ekri nan jounal la, Mwen rele Harry Potter, e se la li dekouvri kapasite jounal la. Jounal la mennen Harry dans le passé kote li jwenn avèk Tom Jedusor, ki fè l kwè ke se Hagrid ki ouvè chanm sekrè a anvan sa, epi li te lage yon mons ki rele Aragog pou touye elèv yo. Aprè sa, pwofesè McGonagall aprann Harry ke zanmi l lan Hermione vin petrifye tou. Pou rezon sa, Harry ak Ron deside al kesyone Hagrid pou l ka di yo kote li kache mons k ap plede petrifye timoun yo. Men kèk tan apre, Dumbledore ak minis maji an parèt pou akize Hagrid de ensidan yo. Yo arete Hagrid pou mete l nan prizon Azkaban nan. Nan saga Harry Potter la, prizon Azkaban nan oubyen il d'Azkaban se yon fòterès ki konstwi nan kenzyèm syèk la sou yon ilo ki la pou anprizone sòsyè yo. E dèyè prizon sa gen yon simetyè ki la pou antere prizonye ki mouri yo. Prizon sa te trè rekoni pou kalite l nan sekirite. Premyeman li nan mitan lanmè ki gen kouran vyolan. Sa vle di si yon prizonye eseye sove, l ap gen pou l travèse lanmè move sa anvan li jwenn tè. Dezyèmman, gadyen prizon sa se detrakè yo, ki se youn nan kreyati tenèb ki pi repinyan nan mond sòsyè a. Detrakè yo te la pou jwe sou santiman prizonye yo, pou yo ka rete ak dezespwa sèlman. Lè prizonye yo prale Azkaban, yo pran bagèt majik yo a pou evite ke yo pratike maji anndan prizon an. Bon, ou konnen prèske tout sa w te sipoze konnen de prizon Azkaban nan. Ann tounen nan fim nan ankò. Anvan yo mennen l ale nan prizon an, Hagrid te bay Harry ak Ron yon endis. Li te di yo si yon moun bezwen repons ak kèk bagay, tout sa li gen pou fè se suiv arenye yo. Se konsa, de zanmi yo suiv arenye yo pou yo fè konesans ak Aragog nan Forè Entèdi a. Aragog fè Harry konprann ke li pa mons ki konn fè timoun yo pè a, epi Hagrid pa t janm ouvè chanm sekrè a. Gras ak yon paj jounal la ki ret nan men Hermione, Harry konprann ke elèv ki te mouri lè chanm sekrè a te ouvè a se te Mimi Junior. Epi mons lan se yon gwo koulèv ki rele Bazilik. Se yon koulèv ki ka touye yon moun sèlman avèk yon rega. Ginny Weasley ki se sè Ron nan vin ret fèmen anndan chanm sekrè a. Pou sove Ginny ak lòt timoun ki petrifye yo, Harry ak Ron deside al kesyone Mimi Junior. Mimi rakonte Harry tout detay sou kijan li fè mouri, epi avèk entèlijans li, Harry fini pa jwenn yon ouvèti pou chanm sekrè a. Harry, Ron ak pwofesè Gilderoy antre nan chanm sekrè a. Rive anndan, Harry jwenn Ginny Weasley bò yon estati ki reprezante Salazar Serpentard. Kèk tan apre, Tom Jedusor parèt nan chanm nan. Li eksplike Harry ke li itilize jounal la pou konsève li menm nan jenès li. E ak èd jounal la, li te posede Ginny Weasley pou l fè l lage bazilik la dèyè elèv yo. Tom aprann Harry ke se li ki toujou Voldemort la. Li montre Harry Tom Elvis Jedusor se anagram de Je suis Voldemort. Tom pale ak bazilik la an fouche lang pou li mande l pou l trake Harry. Men Phoenix Dumbledore la ki rele Fimsèk vin pote Harry sekou. Li pete je bazilik la. Avèk ipe Gryffondor la, Harry rive touye bazilik la. Epi li pran yon kòk bazilik la pou l detwi jounal entim nan, ki se te youn nan Horcrux Voldemort yo. Aprè destriksyon jounal sa, Voldemort kounye a vin rete sèt Horcrux. Avèk èd Fimsèk, Harry, Ron, Pwofesè Gilderoy ak Ginny sòti nan chanm sekrè a. Aprè sa, Dumbledore aprann Harry ke kapasite pale fouche lang li genyen an gen yon lyen ak blese Voldemort te kite nan fwon li nan swa li te eseye touye l la. Se konsa, Lucius Malfoy, papa Drago, parèt ak Dobby pou l konn si pwoblèm chanm sekrè a regle. Harry remake ke Dobby se èlf k ap travay pou Malfoy yo. An menm tan, li dekouvri ke se papa Drago ki te met jounal la nan bagay Ginny yo lè li te rankontre ak yo nan chemen de travès la. Harry te itilize jounal la pou l libere Dobby. Li twonpe Lucius pou l fè l bay Dobby yon vètman san rann kont. Aprè sa, Hermione rejwenn zanmi l yo nan grand sal la pandan yon fèt. Epi aprè fèt sa, Harry retounen kay matant li ankò pou li al pase vakans. Se te rezime sou dezyèm ane Harry nan lekòl Poudlard la. E se la n ap kanpe jodi a. Men pa bliye, gen lòt videyo k ap vini toujou sou saga sa. Pa bliye Chat Movie pa sèlman sou YouTube. Nou gen paj Facebook, Instagram ak Twitter. Nou fè anpil piblikasyon ki la pou ede w jwenn fim enteresan pou gade. Nou kite lyen paj nou yo pou ou nan deskripsyon videyo sa. Swiv nou sou yo pou w ka toujou rete konekte ak mond sinema a. Mèsi ak ou menm ki t ap gad videyo sa. Epi yon remèsiman espesyal a chak grenn moun ki toujou vin sipòte nou a chak videyo nou lage. Konnen Chat Movie renmen nou anpil anpil. Pa bliye kite reyaksyon pou nou anba nan yon kòmantè. Pataje videyo sa ak fanmi w, zanmi w pou plis moun ka gade l. Bay videyo a yon like si w te renmen l. Epi si w poko fè sa, nou envite w abone ak chanèl la pou w ka sipòte nou nan travay sa n ap fè a. Babay, n ap wè ankò pou yon lòt videyo sou saga sa.